gen la, sa gen la? Papa lapli, Papa lapli, m te papa w? Depi kilè m te papa w? Gwosè nèg tankou w, w ap rele m papa. Gade tout moun konn rele moun papa. E mwen menm m pa ka papa w, mwen m pa ka papa w. Kounya la, lè w wè m nan, lè w wè m ap vann nan bòdè sa, e lè sa w rele m papa w. Lè sa w rele m papa, dèske m genyen l. Kou m pa genyen l, m pa papa w menm, menm zanmi w m pa ye. Kounya m papa w, e pa vre? Grangou ap touye m papa. Grangou ap touye w. Li te dwe touye w deja, grangou a pa konn bout. Dat, dat, dat m pa manje. Wi papa. Ban m ti masik m goute toujou papa. Moun sa yo m pa konnen yo. Yo pa vin bò isit la lontan. Mansit la, mansit la menm sa m kwè li te mouri. Li te mouri. Li te mouri, li pa leve ankò. E ou ke sik menm, anben ban m yon. Non misye menm pa konnen l menm. Sa m pa konn si l viv, a si l pa viv. Ban m yon ti pen. Ou wè sa m gen la? M gen lòt bagay yo. Lòt bagay yo. Nan ki peyi ou menm? Ou konnen bagay la pa yèso. Li pa yèso? Non papa, bagay la pa yèso. Kisa k vle di yèso? Bagay la pa yèso papa. Dame, de moun arive alò papa. Li pa vi bò isit la, m pa konnen. Avèk dame a, m pa konnen dame a. Mwen menm bò lakay mwen m pa konn yon moun ki rele dame. De moun arive alò. Non, moun sa menm m pa konnen l menm, m pa konn si l pa mouri. M pa konn si l pa mouri, li pa ret la wè lontan. M pa konn si l pa mouri non. Non lapi, dame ou ke sit pou m soutni kè mwen. Kisa k rele pou moun sa yo m pa konnen yo? Yo pa fanmi m. M ap mouri, m ap mouri papa, m ap mouri. W ap mouri? Non, ou te mèt mouri, dat m pa bwè te non yon vè. Anben, ou mèt ale, ou p ap jwenn anyen non. Ou mèt al mouri, dat m pa ale non yon vè. Ou te mèt ale pou mouri. Bon, defè simityè pa refize moun. Moun tankou w pa t dwe ap viv toujou non. Moun tankou w pa t dwe ap viv toujou, m di w. Ou mèt ale, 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 ale. Al fè wout ou. Ay, ay, ay. Kou moun yo wè w nan yon biznis, lòt la vin la, lòt la ap di l gen anbe, l ap di w mansit. Kou yo wè w genyen l lan, wi, y ap mande w. Ou wè kijan w sot ri? Ou wè kijan w sot ri? M ta renmen nou ede m avèk paj la. Pou ka ban m plis fòs, pou m ka toujou fè videyo, toujou fè bagay pou nou ka ri. Gon lòt bagay ki pral vini. Nou mèt tann li, l ap vini. Li nan wout. Nou tande. L ap vini. M ta renmen nou sipòte m. Abòne a paj la. E pataje videyo a, e bay yon like. E pa bliye kite yon kòmantè si w renmen. Nou menm se Gwoup Komedyen Ofisyèl. Gwoup Komedyen Ofisyèl la pral pot bon bagay pou nou, jan nou konnen. Mayi.